mwa yon nonm pa ka genyen 100 mouton. Epi nan 100 mouton an, gen youn ki sove nan patiraj la, li pran deyò. Èske nonm nan pa gen dwa mare 99 lan yon kote nan dezè a pou l al chèche grenn ki pèdi an? E lè l jwenn li, li mete l sou do l, li tounen avè l, li envite vwazinaj, li envite zanmi, li fè manje, li fete ak yo, li danse ak yo. Li di, M ap rejwi paske mouton m nan te pèdi a mwen, mwen jwenn li. E, alelouya. Ann nou di mèsi Senyè. E nou di se gras a ou Senyè. Di se gras a ou Senyè. Di se ou sèl ki konsa. Se ou sèl ki konsa. Epi Jezi di yo nan syèl la, gen adorasyon devan zanj Bondye yo pou grenn mouton ki te pèdi an plis ke sa k pa t pèdi yo. Èske m la? L avanse pi devan, li di, e si yon fanm ta gen anpil pyès lajan, li gen youn ki pèdi, èske li p ap limen yon balèn? Pa egzanp, kilès nan nou la a ki gen 100 000 oubyen 50 000, 25 000 yon kote, gen 1000 ki tonbe atè? W ap sere rès la byen mare, w ap chèche, w ap bale, w ap leve. Lè w jwenn li, ou kontan. M jwenn sa k te pèdi a, m mete l la. Kounye a, l avanse nan yon twazyèm parabòl, li di avèk yon papa ki gen de pitit. Youn mande pou l separe byen l yo avè l, ban m pòsyon pa m, mwen m p ap ret isi ankò. Sa w tande a, pwoblèm mete byen yo separe. Misye ale, l konn bagay la se bon bagay li te ye, l manje, l bwè, sa l te genyen fini. Sa l te genyen fini. Epi, li vin pa genyen, e li sonje lakay papa l, gen anpil moun k ap fè ak papa l, konsyans li repwoche l, li di, M ap retounen. E m p ap retounen paske m konnen papa m ap resevwa m kòm pitit, li mèt resevwa m kòm moun k ap travay, men kanta pou retounen, m ap retounen. Retounen, retounen. Lakay Sovè mwen, louvri bra ou laj pou mwen, Kris m ap retounen. Nimewo 1, pou ki rezon yo te al chèche mouton pèdi a? Se paske mouton an te pèdi, li pa menm te rann li kont si l pèdi. Se konesans mouton an pa menm jan ak konesans moun, li pa konn si l pèdi, li pa konnen li gen pwoblèm pou sa. Y al chèche l. E sa k fè, anpil moun chita nan asanble a, yo pèdi. Yo pa menm rann yo kont si yo pèdi. Men moun ki wè w pèdi a, li vle chèche w, l ap chèche w, ou pa aksepte paske ou pa rann ou kont si w pèdi. Nimewo 2, pyès lajan an, poukisa y al chèche l? Se paske li menm, li pa konn si l pèdi. Li pa gen konesans pou l konnen l pèdi. Men mèt li santi li manke yon bagay. Mèt lajan al chèche lajan. Kounye a, m ap avanse pou m di poukisa lanfan pwodig li menm yo pa al chèche l. Rezon, se paske li konnen kote l te soti. M pa konn si w konprann. Yo pa al chèche l paske li konn kote l te soti. Aswè a, se pa moun k al chèche moun sa yo mete yo la. Se yo menm ki sonje kote yo te ye. Yo te goute Bondye a, yo konn sa k Bondye a, yo konnen l te bon. Konsyans yo di yo, se pou yo retounen. E Bib la di nan syèl la gen adorasyon. Ou konnen mwen m pa konn chante, ou wè m chante aswè a. Bondye beni w wi. Ou pa konnen m ap chante, men ou wè m chante aswè a. M bliye si m pa atis, m tonbe chante. Èske w konprann sa? Sa vle di m santi pandan nan syèl la gen adorasyon, nan syèl la gen louwanj, mwen menm tou m dwe adore Bondye. E sa ke m ap di w kounye a, li pa merite pou w chante Éternel répand ta paix. Paske moun sa yo la, menm pwòp zanmi yo pa te vle pou yo te marye. Pwòp moun ki pwòch yo pa vle pou yo marye. Paske gen moun la avè w, se vre, men toutotan bagay la pa bon pou ou. Lè l wè w vle avanse, l rale pye li pito. Li pa gen pwojè pou avanse. Pwojè l se pou w fini. Pwojè l se pou w mouri, pou w pase mal. Men lè l wè w vle avanse, li fache. La nou ka chante, Satan te fouye twou a pou mwen. Se li menm ki tonbe ladan. Oh, oh. Bondye pa konn pèdi batay. Se la m ka di sou tout tè a, pa genyen tankou, pa genyen tankou, se tout tè a. Se paske pa gen tankou lòt moun, wi. Si se te pou moun, moun sa yo te pèdi nan peche. Menm nou menm nou te voye nan peche. W ap sezi wè. Apot Pòl di, lè m te timoun, m te mache tankou timoun, men lè m vin granmoun, m mache tankou granmoun. Lè m te timoun, m te aprann levanjil la mal. Paske nan zòn lakay mwen, gen yon fason w aprann levanjil, ou kokobe jiskaske w mouri, wi. Ou te konn sa? Gen yon fo levanjil yo ba w jiskaske w al anba tè, ou kokobe, wi. Ou p ap janm antre nan levanjil. Paske w te aprann levanjil la mal. M aprann konnen ke lè yon fi ansent, yo marye l dèyè do legliz la bò yon pye bwa. Paske l pa pwòp, li pa diy, li pa merite pou l antre anndan legliz la. E se avèk fos ansèyman sa a ki fè gen anpil jèn fi fini mal nan legliz. Men jèn fi a konnen si l ansent, li pa pile chè a, paske lòd pastè a di se dèyè chè a, se anba pye bwa a, li di mwen menm m p ap marye anba pye bwa a. Premye timoun nan vini, m jete l. Dezyèm timoun nan vini, m jete l. Twazyèm timoun nan vini, m jete l. Katriyèm nan, m jete l. Kanta pou dèyè pye bwa, m p ap anba pye bwa. Se pou m marye legliz la kanmenm. Kounye a, l marye legliz la, se vre. Men lè, imajine w, twa timoun, kat timoun jete, ki krim pase sa? Sa k fè sa, pèp la peri pa fot de konesans. Lòd legliz la, depi moun nan se pa de bwa. E nan syèl la, gen adorasyon k ap bay, zanj ap adore. Ey, aswè a la, zanj ap monte desann nan syèl la, wi. Ey, zanj ap monte desann nan syèl la. Epi pou pastè a di se dèyè. Moun yo pa pwòp, moun yo enpi. Kounye a, pandan zanj ap adore mwen, moun m ap imilye moun zanj ap adore pou li a. Ki derespektan pase sa? Zanj ap adore pou moun k ap soti nan bouch Satan ap vin jwenn Bondye, mwen m se moun m ap imilye l, m ap desann li, m ap minimize l. Bon, pase mwen nan lanmen. Pase mwen nan lanmen. E si n kontinye konsa, nou nan erè. Si n kontinye konsa, nou nan erè. Paske moun Bondye beni, m pa ka di l pa beni. Moun Bondye leve, m pa ka di l pa leve. Moun Bondye vle pase avè l, m pa ka di l pa pase avè l. Se Bondye k bay, se Bondye k konn sa k fè tout moun leve. Bondye ap beni w moun, zanj ap adore. Mwen m se moun m gonfle, m move, m fache, m di non, li pa gen dwa marye la paske l te ansent. Ou konprann sa m di w la? Kisa ansent gen pou wè tout? Ey! Mande nou padon men sa m pral di a. Sa m pral di a, m pa respekte ni pastè ni fidèl. Non. Pandan w wè y ap pale moun nan mal pou ansent, si Bondye rale kaye moun k ap pale mal la kounye a, si l te di w sa moun nan fè, w te blije kouri. Amen. E paske w pa konn sa moun nan fè, wi. Se ou k ansent tout moun ou wè. Si Bondye di m ap li, m ap li jounal entèl ba ou, ou p ap janm pale avè l non. Paske gen Bondye, bagay Bondye kite yo sekrè. Sa vle di, ni ou menm, ni mwen menm, se gras Bondye ki nou la. Lè yon moun tonbe, ann met ansanm pou n ba l men pou l leve. Paske Bib la di, au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. Se yon kesyon de youn ede lòt pou n avanse. Lè w konn feblès moun nan, pa minimize l, pa pale l mal, ede l pou l leve. Amen. Nou ta renmen bay Bondye yon plat aswè a? Adore le Seigneur. Adore, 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 adore. Adore le Seigneur. M pral kite w wi, paske lè a fò nou respekte sa. E ya, ay, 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 ay. Tande byen. Bib la di yon bon madanm se yon boul lò. Men yon fanm ki fè mari l wont, se yon maladi k ap manje w nan, ey, alo. Yon bon madanm se yon boul lò. Men yon madanm ki fè mari l wont, se yon maladi k ap manje w nan, repete avè m, ki kote? Nan zo. Sa rele anemi falsifòm. Ou pa ka kouche. Ou pa ka kanpe. Ou pa ka leve. Lè w nan piblik, mari w pale avè w, mway. Ou pa pè. Devan moun nan kanpe ap gade. Ou trete mari w di. Pale a mari w dwòl. Mari w di w vin pale w. Ou pale avèk tankou timoun. An nou pa fè sa. Mwen resi kwè aswè a, Lesenyè anndan mizèrikòd li, nan tout bonte enfini, e si ta gen yon zanmi ki pa rekonèt nou, mwen m se frè Timote. E se isi a nou ye, se isi a nou ye, nou pa lòt kote. E ke Lesenyè nan mizèrikòd li, li beni chak ou menm ki te bay tan w pou vin ede moun sa yo souflete ènmi an. E ou menm ki nan yon sitiyasyon poko marye, n ap priye pou ou, pou ou pran desizyon demen si Dye ve, aprè demen, lòt mwa, lè w ta ale pou se wout la. Paske pwojè se nan syèl nou prale, nou pa ka demere ap mennen yon vi enpidik. Fò n mennen yon vi jan Bondye mande l la. Konsa, moun ki poko marye, ki gen randevou marye, degaje w marye. Bib la di yon kote, Bib la di yon kote, m p ap di ki kote non, men nenpòt moun ki bezwen rele m an prive, bagay sa fò. Bib la di, malè pou moun k ap dòmi pou kont li. Bib la di sa wi. Li di si gen fredi, ak kisa w ap chofe? A ou wè m pa ka di sa pou tout moun, e pa sa m pa di moun ye, e pa se bagay sekrè yo ye. M pa ka di sa pou tout moun tande. Koulye a si ou bezwen rele m an prive. Malè ak yon moun k ap dòmi pou kont li. Si gen fredi ak kisa l ap chofe? Menm si de moun kouche ansanm, si gen fredi youn chofe lòt. Ou konprann? Youn vlope lòt, antre nan vant lòt, m pa konnen bagay. Bon gad gad gad. Ey, la fiyèl mwen m ap pale, pa ri non. Fiyèl mwen la. Ay gwo fiyèl mwen Bondye ban mwen wi. Ey, sa vle di, Aswè a, zanmi m yo, m swete nou meyè, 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 meyè vi ansanm. E tout zanmi k la yo, mwen di Bondye mèsi, m beni Lesenyè, paske w te vin bay kout men avèk zanmi w yo. E n ap kontinye travay, n ap kontinye avanse pou n kontinye frape Satan, pou n desann drapo Satan, pou n leve drapo Jezi pi, pi wo. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye gade w.